Pran Sòm 3, ekri l nan fèy. Pran Jij 16, vèsè 28 la. Jij 16, vèsè 28, ekri l nan fèy, mete l nan dlo, tankou yon rafrechi. Pandan tout jounen an, lè w pral dòmi, moun sa ki gen devan l lan, k ap gate a, fè twalèt ou ak li. Moun sa tou mèt lave fès ou ak dlo a. Lè w pral dòmi, epi vin di Bondye mèsi. Bondye gran. E moun sa k gen kis sa tou, li mèt fè menm bagay la. E moun sa k gen kis la tou. Moun sa k gen bò kwis li k ap pede grate l la tou. Pral fè yon priyè pou li. Santi Bondye ap beni w la. E moun sa k gen chè nan anis li an tou, emowoyid la, ou gen yon anis k ap brile w, tankou yon piman. Mèt fè menm bagay la. M pral priye, mete men w. Moun sa k gen sènyeman andeyò dè règ la, se yon kis ki fè sa. Se yon kis ovaryen. W ap gen dè san, w ap senye. Wè, andeyò dè règ la. E moun sa ki gen pli de 15 an avèk pèt de san an, fè menm bagay la tou non. Ekri Sòm 3 nan fèy. Ekri Jij 16 28 la. Ekri 29 la tou. Mete l nan dlo. Tankou rafrechi. Epi fè twalèt ou ak li. Moun sa ki gen pli ke 16 an, 15, 16 an, avèk yon pèt de san sou li a. W ap geri, mete men, tou mete men. Tou mete men maten an. Jodi a rive pou geri. Menm jan pèt de san, fanm pèt de san 12 an, li te geri yon jou. Men jou pa w la rive jodi a, w ap geri. Syèl la mobilize pou geri w maten an. Syèl la planifye pou geri w maten an. Syèl la planifye pou geri w maten an. Menm jan lepre a te di, Maître, si tu veux, tu peux me guérir. Jezi di l, Oui, je le veux. Maten an Bondye vle geri w, w ap geri, w ap delivre. Depoze men w.